Bonjou, bonswa, tout fanatik Jean-Rony Assius sou YouTube. Bonjou, bonswa, tout fanatik Yayou Show sou Facebook. E bonjou, bonswa, tout kliyan Alpha Multiservicio y Turismo. Alpha Multiservicio y Turismo, nou genyen biyè nasyonal e entènasyonal pou kèlkeswa kote ou prale nan mond lan, depi peyi a gen airport ladan l. Ok? Ebyen, jodi an nou vini pou nou kapab pote yon bon enfòmasyon pou ou. E avan ke nou ba w enfòmasyon sa a, ou menm ki te deja abòne ansanm avèk chanèl lan, nou di w mèsi. E ou menm ki potko abòne ansanm avèk chanèl sa yo, nou mande w silvouplè, se sèl mwayen ou kapab ede nou avanse, se lòske w abòne ansanm avèk nou, ou pataje videyo yo, ou like yo, e se sèl mwayen ke ou kapab ede nou avanse, ou kapab ankouraje nou pou nou chèche enfòmasyon pou ou, pou nou kapab ba w bon travay sa yo. Enfòmasyon ke nou pote pou ou jodi an ki pral pale sou kesyon viza imanitè Brezil lan. Viza imanitè sa ke Brezil ap bay Ayisyen depi yon bon ti bout tan, men depi nan moman kowonaviris lan nou konnen sa te fè yon ti kanpe e akoz de fwotman moun ke yo pa t vle pou te fèt. Ebyen, gen anpil moun ki te genyen dout, anpil moun ki ta renmen antre Brezil te genyen dout ke yo t ap kanpe sou pwosesis viza imanitè la. Viza imanitè la, ki sa l ye? Se yon viza ke gouvènman brezilyen an bay ansanm avèk pèp ayisyen an gratis. E depi w gen viza sa a, depi yo ba ou l, yo tou di ke w ap rantre Brezil, w ap vin travay e w ap rezide. Sela vle di ke ou antre Brezil tou kòrèk. Yo ba w viza imanitè la nan pèspektiv depi w rive nan, ou chèche yon pòs federal ki pi pre w, ou anrejistre antanke imigran e yo ba w yon rezidans tanporè 2 zan. Avèk rezidans tanporè sa a ou kapab travay, ou ka fè sa w vle nan peyi an, e ou ka achte kay, ou ka fè yon pakèt lòt bagay ke w vle. E se konsa viza imanitè la li menm li fonksyone. Gen yon pakèt lòt viza ki egziste tou, men 2 viza ki plis kouran pou Ayisyen yo, se viza imanitè avèk viza regwoupman familyal lan. Regwoupman familyal la nou konnen deja, se lòske moun nan li gen fanmi l Brezil, ke se swa manman, papa, madanm, pitit, e bèlfi, tout sa yo, yo fè pati de regwoupman familyal. Ebyen, de sa nou pral pale aswè an, de viza imanitè la. Viza imanitè la, nou konnen gouvènman brezilyen an, li soti yon nouvèl nòt, nòt sa a li menm ki pwolonje, yon dekrè ki pwolonje manda viza imanitè lan Ayiti jiska 31 desanm 2022 a. Ok? Jiska 31 desanm 2022, yo pwolonje e ebyen viza pou anbasad la li menm kapab bay Ayisyen viza imanitè. Nou konnen gen anpil moun ki ta renmen antre Brezil e sitou mwen menm nan ajans mwen, anpil moun fè m kesyon sa a, e kilè ap gen randevou pou moun viza imanitè yo. Se yon bagay m te toujou di ke m pa konnen, depi m konnen m ap fè nou sin. Ebyen, gouvènman Brezil lan soti nòt lan, ebyen kounye a li rete ansanm avèk anbasad Ayiti an, anbasadè Brezil lan ki Ayiti, ansanm avèk OIM pou yo planifye, pou yo kapab mete randevou disponib, pou yo kapab kontinye ba nou viza a Ayiti. Anvan nou kontinye, pa bliye nou mande w silvouplè, pataje videyo an, ou menm ki potko abòne, abòne. Pou nou pa di se manti ke n ap bay, nou toujou fè afè nou klè, nou pral pataje nòt sa a ke gouvènman Brezil lan li menm li soti an, nòt sa a ke l pibliye sou jounal ofisyèl peyi an. An nou gade ansanm avèk mwen. Kisa nòt lan di? Jounal ofisyèl peyi an ki rele Diário Oficial da União, se la ke yo pibliye nòt sa a. Kèlkeswa moun ki Brezil ki ta renmen fè verifikasyon sa a, ou kapab antre sou sit viza e jounal sa a. Jounal la pibliye, nòt lan pibliye 26 katriyèm mwa 2022. Ok, nan edisyon 77, seksyon, sesyon 1, paj 52. Lè w ale nan nòt sa a ke yo pibliye nan jounal sa a, ebyen, w ap jwenn sa m ap di yo la. Kisa nòt lan li menm li di? Nou prale dirèkteman nan sa nòt lan di an. An nou gade la ansanm, nou wè yo di nou dispozisyon ki pran sou konsesyon viza tanporè e otorizasyon de rezidans pou moun pou kapab rekolye imanitè e nasyonalite ayisyèn yo. E a di ki afekte pa kalamite de grand pwopòsyon oubyen de sitiyasyon dezas anbyanntal ki te pase an Repiblik Dayiti. Ebyen, se nan pèspektivite sa a ke yo bay viza imanitè lan pou yo kapab ede. Depi w wè imanitè, ou wè se èd, pou yo kapab ede nou menm Ayisyen k ap soufri depi nan tranbleman de tè sa a yo te, depi aprè tranbleman de tè a yo te vin ansanm avèk viza imanitè sa a, ebyen, pou kapab pèmèt aske ou antre Brezil pi rapid, pou kapab vin travay. Paske viza ba ou an, se yon viza de travay li ye e de rezidan. Depi ou jwenn li, vini ou vini w ap tou ka travay, depi w ap chèche travay ou fè, e y ap ba w yon rezidans tanporè. Ebyen, se sa k fè n ap wè nan nòt sa a ke m mete m asire an la, yo pale de viza tanporè e otorizasyon de rezidans. Imedyatman ou antre Brezil, ebyen ou gen otorizasyon pou w kapab rezide ansanm avèk viza sa a. Kisa l di? Lè minis, n ap li ti nòt sa a pou ou, rive jiske la. N ap li rive jiske la. Les ministres des États de justice et de sécurité publique, des relations extérieures, nan itilizasyon li, nan atribisyon li, li konfere avèk ensizyon 2 nan paragraf inik de atik 87 lan nan konstitisyon brezilyèn nan. Nou pa bezwen li tout sa yo, se dat yo y ap bay, 2019, 2017, 24 me 2017, kote yo te kòmanse ansanm avèk viza imanitè sa. Kisa yo di pou n ale pi lwen? Yo di dispozisyon nan pòtal sa a ki genyen an vigè, li la jiska 31 desanm 2022 e non li pa afekte posibilite ke lòt mezi kapab pran ki kapab adopte pou eta brezilyèn pou pwoteksyon nasyonal, pou pwoteksyon de nasyonalite ayisyèn, ok, ki rezide an Ayiti. Sa di ke pou yo ka pwoteje nou, nou menm ki Ayiti, pou yo ka ede nou jwenn travay, ebyen se pou dispozisyon sa a, yo pran dispozisyon sa a pou kapab pwolonje viza imanitè lan jiska 31 desanm 2022. Nan pati sa a, yo di nou viza tanporè la li menm pou pèp ayisyen an, imanitè an, li kapab bay avèk nasyonalite ayisyèn e li kapab afekte pa kalamite de grand pwopòsyon, jan nou te di l la. Ebyen, kèlkeswa moun ki ta rive Brezil avèk viza sa a, ou gen aksè pou ou kapab travay. Kisa yo di kòm dokiman ke w ap bezwen? Pou kapab solisite viza sa a, premyèman, w ap bezwen dokiman de vwayaj valid, ki se paspò w, epi yon fòmilè pou solisite, w ap ranpli l pou kapab solisite viza a, epi w ap bezwen yon rezèvasyon biyè pou kapab antre nan tèritwa brezilyen an ki di ke w ap rantre, epi w ap bezwen atestasyon e sètifika bonne vie et mœurs lan Ayiti, se li w ap bezwen. Swa w fè l nan dcpj, oubyen w fè li, oubyen w fè li nan yon tribinal premyè enstans oubyen w legalize l. Si w fè l nan dcpj, li p ap bezwen legalize, men si w fè l nan tribinal premyè enstans, l ap bezwen legalize. Konprann? Se tout sa yo ke w ap bezwen. Ebyen, se nan optik sa a ke nou menm, nou vini pou n kapab enfòme w kisa, ki mezi ki pran an favè nou pou viza imanitè sa a. Mentnan, li rete ansanm avèk anbasad Brezil lan ki Ayiti, ansanm avèk OIM pou yo kapab planifye, paske depi yon bon bout tan, anbasad Brezil lan te retire pwosesis sa a, viza imanitè lan, sou responsablite yo, ansanm avèk viza familyal lan, te lage yo sou responsablite OIM. Mentnan, yo rete de antite sa yo Ayiti kounye a la pou yo planifye, pou yo ka konnen kòman sistèm randevou an li menm li pral retounen. Sa k fè anpil moun kounye a ki ta bezwen vin Brezil, nou kapab mete nou de prè pou n kapab veye kilè sistèm randevou an ap retounen, epi pou nou kapab pran randevou, pou nou kapab jwenn viza imanitè sa. Mentnan, nou dwe prepare nou dabò mete la, paske se lè pa lè dòmi nan je w, ou ranje kabann nan. Fòk ou prepare w. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen ekstrè dachiv ou, mezanmi, fòk ou fè ekstrè dachiv ou e legalize l. Se dokiman ki pi difisil Ayiti. Si w bezwen vwayaje tou, w ap fè paspò mete la. Imedyatman ou gen 2 dokiman sa yo ki se ekstrè dachiv ou legalize e paspò w, ebyen ou ka kòmanse pran randevou pou yon viza imanitè. Lè sa a, lè w fin pran randevou an, kounye a ou pral fè kazye jidisyè epi w legalize li, epi w ale depoze pou yo ba w viza imanitè. Viza imanitè lan, li pa fòseman pou moun Brezil. Kèlkeswa kote moun nan ye, ou menm ki gen moun Ayiti, ou menm ki Chili ki gen moun Ayiti, ki ta renmen vini Brezil, ou ka pèmèt aske li fè yon demand pou viza imanitè lòske gen randevou. Ou menm ki Ayiti ou ka fè l, ou menm ki an Repiblik Dominikèn ou ka fè l, sa pral depann de kòman yo pral mete randevou yo disponib sou sistèm nan. Deja, Alpha Multiservice Turismo, li prè pou l kapab ede nou, ebyen, li prè, nou kapab ekri nan nimewo sa k ap pase anba videyo an, ekri anba nimewo sa a nan WhatsApp mwen, epi nou kapab mande plis enfòmasyon, nou kapab poze tout kesyon ke n gen poze, epi n ap reponn ou nan yon brèf delè. Se sa n kenn te pou pote pou ou jodi an. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl lan, abòne. Ou menm ki potko pataje, pataje. Ebyen, ou menm ki potko like, like, pou plis moun kapab genyen bòn enfòmasyon. Moun regwoupman familyal yo, OIM kòmanse reponn anpil moun. Mwen m te remake randevou pou anpil moun, OIM gentan reponn deja. E sa vle di ke m te ekri randevou pou anpil moun, voye mande randevou pou anpil moun. OIM gentan reponn yo, ba yo randevou, e nan mwad me a la gen anpil moun ki pral depoze. Se sa k fè prepare nou dabò, lè viza imanitè lan li menm yo bay randevou, ebyen pou nou kapab ede w osi, pou nou kapab oryante w, pou nou kapab di w kòman pou fè sa. Men se OIM ki pral konnen ansanm avèk anbasad Brezil lan, kòman yo pral mete randevou yo disponib sou sistèm nan pou nou kapab randevou. Deja, nou wè Brezil se yon nasyon ki renmen pèp ayisyen anpil. Yo toujou ap panse pou nou menm pèp ayisyen, malgre tou nou menm, nou konn ap fè de bagay ki pa bon. Mwen apresye nou anpil, mwen renmen nou anpil. Se te Jean Rony Alcius sou Yayou Show, se sou paj li Jean Rony Alcius sou YouTube e PDG Alpha Multiservice e Turismo. Pa bliye n ap di w, ou menm ki bezwen vwayaje antre Brezil nan moman la ki gen viza, ki gen rezidans, pa bliye kontakte nou, nou gen biyè a bon pri pou ou pa Sendomeng e se yonn nan ajans nan tout vwayaj ke l fè Sendomeng jiska mentnan ki pa janm gen moun ki pèdi vòl li, li konn tout dokiman pou l fè pou moun yo kapab vwayaje nòmalman. Nou gen 3 zan e demi sou le mache, menm si kowonaviris la li menm li te pran, ebyen nou te toujou ap fonksyone. Sa k fè nou pa fonksyone nan yon peryòd byen detèmine pou Ayisyen sèlman, menm jan avè anpil lòt ajans fè l, men nou fonksyone pou tout nasyon. Nou gen lokal, nou gen 3 zan e demi nan lokal nou depi n ap fonksyone, malgre kowonaviris lan, nou pa t janm fèmen pòt nou, sof lè yo te pran desizyon pou kèlke semèn pou te fèmen Brezil. Aprè sa, nou toujou ap fonksyone kif kif, nou toujou ap fonksyone toujou, sa k fè nou gen asirans pou nou achte biyè nou nan men Alpha Multiservicio Turismo, ki se PDG nou, Jean Rony Astius, k ap pale ansanm avèk nou la menm. Ok, mwen renmen nou anpil, mwen apresye nou anpil, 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 anpil love pou nou. Pa bliye abòne, like, pataje. Se te yon reyèl plezi. À la prochaine.